se Miyou. M ap viv nan yon fanmi monoparantal, sèlman manman m, Madan Jil, ak ti frè m, Bendji, epi kouzin mwen, Karin. Nou pa t gen gwo mwayen. Nan kay la, manman m soti souvan. Kòm abitid, se mwen menm, Bendji, Karin, ki toujou ret nan kay la. Nou chak la te gen yon bon zanmi. Men nou te tèlman alèz, nou toujou ap jwe, bay blag ansanm. Chak jou se konsa. M te vin tonbe damou Bendji. Men pa gen pyès moun ki te okouran. Lè kouzin mwen an vin aprann sa, li antre nan jwèt la tou. Avan manman m te vin okouran de sa, ann swiv kòman sa te pase. Damn! Sè m te jwe m. Pa pran sa biza non. Fè m pale. Kouzin, èske w gen mennaj? Pa di m ou pa bwase senti w, pa di m. Sa w di konsa? Ou pa konn gen anvi. Paske, si tout fwa ou pa fè jan de bagay sa, ou konnen kanal ou ap grate w. Ou wè sa m vle di la, ou pa konn kriye? Miyou. Oh, m te rekonèt ou fè m sezi wi. Kòman si m pa gen mennaj, si m pa bwase ren m, si kanal mwen pa grate. Wi, si w pa nan bagay yo, sè. Non, m pa gen mennaj. M pa gen mennaj. Ebyen, sè sa pitit ou pa nan anyen non. Si w pa ladann ou pa nan anyen bebe. Paske kò a mande sa. Konnen? Wi, men. Vle di m pa konn gen anvi? Chak bagay gen tan yo, kouzin. Ou pa konn gen anvi, kouzin? Nenpòt. Kòman w di konsa, kouzin? Bon, epi tou, jan w ap pale la, w ap pale m de si m pa konn gen anvi, si kanal mwen pa konn grate m, sesi sela. Bon, mwen menm m pa janm wè w mennen yon moun la, e ou menm? Ou pa gen mennaj? Kouzin, m ale tande. E sa, manman? Yo, w tande? M kon chita la. Bendji, m pa wè pou ki rezon w ap fè tout stil sa yo. Se vre ou se frè m, se sè w. E premye fwa ou wè sè renmen avèk frè? Ou ka imajine w pou jan ke mwen renmen w, Bendji? Waw franchman. Imajine w, ou gon bèl berejèn nan janm ou Bendji. M pa imajine w lòt fi pou pran l non Bendji. Hein? Sa fè tout bagay sa yo. M pa dous se sa? Franchman. Kounye a w poze m kesyon, mande m si m pa gen mennaj, si m pa dis, si m pa dat. Antouka, mi ou pa bay dwèt respè menm. Sa vle di m t ap chita la, m pa gen mennaj epi m pa t ap janm fonksyone ditou. E ba w. Dwèt yo menm wi sa yo la. Bondye pa janm fè anyen san rezon. Antouka, fò m met kontwòl sou li. Li pa gen mennaj, l ap pale de sesi, sela, de fè bagay, de plumen. Epi m wè l kole sou Bendji. Dènyèman m al fè mache lè m vini m jwenn yo swe, m jwenn li yo swe swe kòm si yon moun ki t ap fè yon gran travay. Fò m met kontwòl sou yo plis. Fò m konnen si pa gen anyen antre yo. Fò m konnen e sa k ap separe a fò m jwenn ladan l. Ou pa konn ti mizik la ki di tout sa k fèt nan kay m ret nan kay m ye Bendji. Nou ka jis fè l, nou kenbe l antre nou de, pèsonn moun pa konnen Bendji. Franchman Bendji m pa wè vi m sanw. Paske m renmen w papi. Jezi. Poukisa l ap mennen m konsa? M mal fè l ansanm avè l oubyen sa m. Si l te pale avè m, li te jis di m yon bagay. Li pa konn ki nivo santiman m gen pou l. Li pa konn kijan ke m renmen l. Dousman dous, se sa? Oubyen si m mal fè mouvman? Wow! Bon kisa? Bon ti koze, ti koze, bon poukisa pou mwen fè sa? Mwen fè ti koze, kas. Ou fè m ti. Cheri, n ap mache lontan, ann fè yon ti poze. Ann fè ti chita la. Mwen se pa t poze sa. Ann fè ti chita. Ok. Mwen menm kontan wè w byen. E vre? Kontan wè w. Mwen menm tou wi. An pasan, ou trè bèl wi. Bèl blak. Mèsi ou menm tou. Byen bèl, byen anfòm. La fè imid, m pè la wi. Ou pa bezwen pè. M avè w, sa w gen la. E vre? M fè yon ti foto. Sa twò lèd bebe. E sou telefòn mwen li ye. Antouka lè wa voye l pou mwen ok. Non, wap banm lajan. Konbyen kòb? Pri ou vle a map ba ou. Ok. Apre sa, sa fè byen. Oh, ou konnen map swiv ou. Swiv ou? Kap fèm damou. M renmen sa. Oi, e vre. Men wap jwenn sa. Ok. Ou pa sa ou pa gen lòt pou mwen menm? Non. Sèl mwen gen? Sèl ou m gen. Ou pa fèm fè jalouzi non. Ok wi. Ok. Si m fè w fè jalouzi sa, sa w fè? Wap bat mwen? Ou konn bat fi? Non oh, pa lide. Sa m ta di tou. M pa renmen leve men sou fi, men m renmen fache. Si m fin jalou. Fon ti fache mwen. Oh non. Fon ti fache. Ok, m pral fè w fache. Ou panse wap ka fè m fache? Wap ka fè m fache. Woy. Baby. Ya baby. Kilè wap mennen m lakay ou pou m prezante tou sa? Hum? Oh, Miyou. Kòman w ye menm sè? M anfòm wi, ou menm, sa w rele? Ah, ou konnen nou la. W ap fè sa k bon. Ki kote sè? Ou menm mwen ye? M wè si m pa vin wè w, ou menm w pap janm vin wè m. M fè l. E pa vre non sè, men poutan, m t ap panse pou m te vin kote w nan jou, men tèlman w konnen m pa gen tan, e sa k koz. Non, se mwen menm ki gen tan. E mwen ki pran. Pa di sa cheri. N ap pale de sa, kijan moun yo ye, sa w regle, sa w konnen nou pa janm wè. Bon, m pa gen anyen serye, m jis la m ap swiv tout bagay. W ap bouje al lekòl non? Ou konnen. E pou ou, kòman sa ye? Ah, m fatige vrèman pandan jou yo wi, paske ou konnen fòk mwen m travay. Ki travay ou fè konsa? Egzamen gen pou l rive. W ap pale de lekòl, e pa pou kay non. M pale de kay non. Ou etidye kounye a? Oh, m pa janm. Ou konnen ou pa t janm te konn etidye. Ou serye? Wi. M etidye kounye a, ou konnen chak jou mwen menm m ap kouri dèyè moun. M oblije fè l. Bondye konn fè gras vre depi w pa nan etidye. Oh, m pa renmen sa non. M pa renmen sa. Verite ak bon pwoblèm. Jan w ap pale la kòmsi w ap chache yon parèy. Ou bezwen fè m menm jan avè w? Non cheri, m pa nan nivo w. Zanmi. Eh, ou pa fè sa cheri. Ou konnen m te toujou sou travay. M pa renmen sa. Ou vin fè moun konn afè m. Kòmsi w pa santi w nwi lè w ret la pou kont ou? Men ki bò m prale sè m? Benji epi kouzin nan. Yo la, yo la, yo la wi. Yo anndan, m konnen mwen vin pran ti van deyò a, tou sa. Ok. E mennaj la menm kouzin? Ou pa gen? Mennaj? M pa gen bagay sa non. Depi lontan, ou pa t janm te genyen non. Non serye m pa gen mennaj non. Jan w pale w vle di m ke w gen mennaj kounya? Mennaj? M pa gen non. Ou konnen, m pa ka kache w. Se frè w la m renmen, li poko sou sa. Frè m nan renmen? Hey! Poukisa w bezwen konn kay mwen kounya beb? Humm? Ou pa alèz jan nou ye a? Non! Kòman w t ap vle pou nou alèz? Men cheri nou wè a chak fwa ke ou di m ou anvi wè m toujou la. Men gon mank kanmenm, gon mank. M pa konn si m pa fè w, men tankou lè paran an okouran de relasyon an, gen bagay ou p ap fè m, gen bagay m p ap fè w tou. Ya, m konnen. Men cheri, m ap fresh avè w. Tande, m ap mete w alèz. Ou konn lòt moun? Non, oh cheri, li bebe. Sèl ou m gen cheri. Ok, sèl ou menm m gen. Men, e. M ap mete w alèz. Pou m franch avè w, m gen yon grann sè m, li pi rèd ke paran m. Manzè tèlman jalouz, li entèdi m kòmsi pou m mennen nenpòt moun nan fanmi, nan fanmi an. Li deklare m, li fè m konnen ke oh li p ap pran nenpòt moun nan fanmi an, yon pakèt bagay. Tèlman l jalouz. Ou konprann? Li jalouz, sa vle di li renmen m amò, li pa vle kòmsi nenpòt moun pou mwen ki pral fè m pase mizè, bagay konsa. Sa m ap mande w, jis ban m yon ti tan pou m aranje sa avèk li, pou m pale avè l, pou l konprann, paske ou konnen pou m pale avè l pou l konprann, sa ap mande tan, e m pa konn konbyen jou sa ka pran. Men, cheri, jis ban m yon ti tan. Ou konprann? Ban m yon ti tan epi imedyatman ke m rezoud pwoblèm sa avèk li, epi lè sa m ap ka prezante w lakay la, w ap ka vin lè w vle. Ti tan. Ya babe. M p ap ba w plis ke yon semèn non. Epi tou, fò w ka di sè w lan tou, bagay sa l ap di w, li pa vrèman enpòtan nan yon relasyon. Kit moun nan te malere, li nwè, li blanch, e pa sa ki nesesè. Se lanmou. Bon, li pa di m se konsènan de koulè non cheri, men se jis. M di w, malere, sa vle di mwen menm, m pa gen manman, m gentan konnen nan pwen sa yo p ap asepte m paske m pa gen paran. Dakò bebe. Antouka, m ap aranje sa bebe, ou pa bezwen panik. Si w renmen m vrèman. Ou pa bezwen fatige w, m ap aranje sa. Ok cheri? Ok. M pwomèt ou, trè byento, w ap ka lib pou al lakay la. Ben ok. Dakò bebe. Ben, sè m nan konnen li pa vrèman alèz kote l ye a, m ap tou ale. Yon sèl? Ok. Ansanm a yon sè m ap viv wi. Ou serye? Wi. E mwen menm ki tout li. Gon pwoblèm nan sa? Si w vle m zanmi w pa pale de fanm. M pa konprann sa w vle di la. Sè ke ou pa ta renmen m sè w? Si m pa ta renmen w sè m. Ou te vle zanmi m? Non. Sa k pase? Fò l ap pa bon oubyen mwen menm ki pa bon? Anfen, kòm ou pa nan mennaj, m kwè se yon timoun ou ye, paske frè m nan gen gwo berejèn nan janm ni, alò m kwè w p ap ka pran l. Mwen mal tande sa w di an oubyen? Frè m nan gen yon berejèn nan janm ni sè m ou p ap ka pran l, paske ou di m ou pa nan mennaj. Kòman w fè konnen? Ou pa konn benyen, li pa ka benyen pou kont li? Kòman w fè konnen? Answit se gwo yo m renmen. Wi se yo m renmen wi, ou pat konn sa? M kwè m ap santi m byen avè l. Oh, m pa konprann ou Miyou. Pa di m ou te lwen. Antouka repons lan m ap tann. Kòman w fè konnen? M te jis di w sa. Ou te jis di sa? M twouve sa biza wi. Non, w konnen e frè m ye. M te jis di w sa. Wi. Enben poukisa w te distrè konsa? Ou menm bliye si w ap pale avèk yon moun. Non, m pa gen anyen non. Men ok. Antouka, sa pa ka deranje m. Se yo m renmen. E ou konn sa trè byen. Sa p ap deranje m. Antouka, l ap nan avantaj mwen. Mwen pa renmen w pou frè m nan, ok? Kòm tou se pa ou m t ap pran tou, se frè w nan. Depi frè w nan renmen w. Ou wè pou le moman l poko sou sa, talè w si w vle m zanmi w? Mi ou. Pa janm di bagay sa. Ou deja pa zanmi m, si se pou sa. M ap kite w antre la? Kite m ale m! M pa antre la. Ebyen kote w pral jwenn avè l? Kote m pral jwenn avè l? Sèlman laverite. Ebyen sou fyèl mwen si w ap pase pou kont. An m pase sou fyèl ou tou cheri. Dayè depi l renmen m pa gen anyen l p ap fè. An an men talè, poukisa w pran frè w la la? Pa di m se ou k ap pran l. Woy! Non, se sa w pwouve m. Se ou k ap pran l, di m byen. M sou moun anpil. M pa kwè pou vin lakay mwen e sa pou vin mete m, pou vin emède santi m. De tout fason, m mèt ale. Ebyen de ou wè sa, ou konnen w bezwen enfo la pou nonm ou. Oh, ou pèmèt, mete w deyò tifi. Men, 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 kòman sa, kòman sa, kòman sa, si w pa bezwen m kraze. Men, ale, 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 ale. Mi, ale, mi, ou pa mwen non. Lè ou tèlman pè, ou mèt ou vin lakay mwen pou mete, ah. M ta retire sou lakay mwen. Sa w pa vle wè a, se li w ap wè cheri. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Oh, epa. Li vin lakay mwen pèmèt osi byen. Ou wè lè w vin, depi w vin la, m ap kase w zago tande mwen di w sa. Li pèmèt wi si m bezwen fè. Ah, jan mwen la m fò nan ras mwen. Sa n pa vle a li nan bouch yo. M kase ka. Sa pase l ye la? Ap vin di m p ap rantre la. Ki kote m p ap rantre a? Si Bendji pa mennen m la m p ap vini. Dayè Bendji nan men m l ap ye cheri, ou p ap ka pran l. Demwazèl, ka voye m balon silteplè? Salut. Salut. Oh, poukisa kesyon sa? Ah, ou serye? M pap chache gason e m pa bezwen gason tou. E sa w wè w di m ap fè nan lari an, se sa? Ou wè m ap pase nan men w, ou pèmèt ou kanpe m epi e sa w ap di m? Li pa fòse m. Se yon bagay pi serye w t ap di m, ok? Cheri, poukisa? Bèl chans m pèdi la. Ebyen ann ale nou menm. Ale papa. Ale n ap moute nan bas la. Ann ale monchè men. Ou wè kòman li aji. A di manzè serye a sa l fè a. M pa kwè l serye. Yon moun konsa li pa bezwen nèg fòk kite l bay. Li gen dwa ki tankou m. M swete rankontre l ankò men. Nou ka mete nou toujou sou kan sa. Yeah man! Karine. Kòman w ye manman? Ah m anfòm. Mezanmi ou bèl ou vre. Ah ki kote sa pitit? Oh la la. Lakay m sot la wi. Vrèman? Wi. Sa w te pot pou mwen la? Ah konnen pitit yon ti tèt ze m te pot pou ou. Ou pa janm pa gen ze ou menm. Non m konnen w renmen sa. Non m renmen sa. M renmen, m renmen lè m ap resevwa. Ou pa janm vle bay ou menm? M pa tèlman genyen. E vre? Men fòk ou chache tou wi. M ap dèyè. Kòman w ye? Pitit mwen la. Ban m zen an. Sa w konnen pitit, bagay sa tèlman domine m, sè ke e Miyou di konsa ke Bendji gen gwo bebe. Men m ap mande kòman l fè konn bagay sa. Sa? Jan w tande m di l wi. Mi ou di Benji vre. Wi, answit se frè l ke l ye. Sa vle di, ou vle pale kòmsi. Eh Bondye, e pa sa m renmen anpil la. M konn sa, m konn sa, ou menm. Benji gen gwo berejèn. Se sa ke l di m. E kòman l fè konnen? Se kesyon sa m poze tèt mwen. Antouka pitit, gwo ou pa, piti ou pa, sa pa gade m. Sèlman, kounye a m pral chèche konnen paske. Ou pral chèche konnen? Men wè sa w m ap chèche. M renmen lè yo gwo, ou konprann? Men pa bliye, pa bliye ke se kouzen w li ye. Wi. Pa di m non. Ou konnen Benji ke se yon moun m renmen anpil. Epi tou, menm kan w ap di sa, ou pa renmen lè moun gen gwo berejèn ou menm? Oh non, ou konnen m renmen ba. Oh mezanmi, oh sa w di konsa Karine? Sa w ap vin eksplike m la? Oh non, ou konnen, tout bagay bon pou nou pale. Gouje, gouje ba. Antouka! Mezanmi! Mwen sezi an menm tan m vin kontan paske. Non, m sezi anpil paske m pa t ap ka imajine yon bagay konsa. Pou Miyou di yon gwosè bagay konsa. Si l pa t di sa, non, si l pa t di sa, m pa t ap konnen paske mwen yon bagay m ap chèche anlè kounye a pou m ta vin jwenn li atè nan ti tèt kay la. Bagay pou nou kriye wi, se ri n ap ri, pa vre? Pa oblije ri, dayè. Pa premye fwa sa ap rive. Gwo berejèn ba wa, men lè ap mato. Se byen. Ou pap janm chanje non. M ale manman. A byen ok. Ban m rive lakay lan. M te kontan wè w wi. Ok cheri, n ap ale. Dakò. Ciao. Talè, pou Carine kanpe di m ke li pral gade èske Bendjy gen gwo berejèn vrèman. Pandansetan se kouzen l? Non. Kòmsi m ap jwe pou Bendjy? Li pral, omwen, m panse lè m di l sa bagay la ka etone l, li jis kanpe ke l di m konsa li pral gade. Li pral gade kisa? Carine genlè panse m ap jwe wi. Li pral gade. Se ke sa se yon jwèt pou li, li pral gade. Pou nèg sa konnen li pa konn sa m prè pou m fè pou li. Dayè Bendjy m renmen e fòk mwen genyen. E m ap genyen pou kont mwen. Wi, semèn pase a, pa mwen nou fè. Mwen menm, a yon sèl moun m ap panse, m ap fè a. M pa vle konn bagay. Men, m reprann bagay la. Yon sèl moun ki nan tèt mwen la, foto l m ap gade. Toujou gon foto w ap gade ou menm. Anyen serye ou pa gen la bro. Foto w ap gade menm. Depi w nan baz ak foto sa nan men. A pa foto non. Gade pou wè mesye. Pa nan men non. Pale. Mesye sa k pase mesye? Sa ap fè a menm? Koze frè. Kote w ye menm Vage? Koze. Ka rete nan baz. Sa n ap fè la menm? Sa k pase? Ah, nou chita n ap pull up. N ap pran ti van nou la. Nou alèz wi frè. Kowona pa deyò menn, pa dispo wi. E, apa misye met vit non, sa k pase mesye? Yo, ou diferan pami nou la wi. Misye met vit. Yo retire l wi. Yo, sa manjab wi papa, sa manjab. Sa gen bagay wi. Tèt anba. Se sa nenpòt moun wè sa. Monchè, sa li nenpòt moun ka wè nan. Sa se vre k wè sa mesye. Èske se bon jan w ye a? Ou te la talè a m wè w pèdi nan telefòn tèt anba, sa w genyen menn? Monchè, se fanm mwen damou an mwen tap tounen. Ban m wè tou. Se yon bon ti. Ah! Se, oh, e pa sa m zoume foto. Ok, sa va. Non, ou gen nan men w wi menn. Ou gen rezon w te pèdi ladann nan. Sa, m prè pou m bay vi m pou li. Mwen vle l. Mwen vle l nan vi m. Mwen vle fanm sa nan vi pa m. Sa w di m la menm? M damou l. Yo, lè m bò kot li a, mesye, m santi m alèz, m santi m byen, m santi m, oh Jezi! Monchè, kalme w, kalme w, kalme w. Poze w, fanm nan anfòm menn. Yo, mwen m gentan ap vanse avè l. Yo, tout sa m ap fè yo la menn. Fanm nan poko janm reponn mwen renmen non menn. Se jis damou m damou fanm nan konsa. Konsa w damou fanm nan epi l poko menm reponn ou renmen menn. W ap fou wi menn. Bagay sa ou pa fè konsa non menn. Ok, m pa gen pwoblèm pou m fou pou yon moun ke m renmen. Depi w poko bay fanm nan menn ou pa sipoze damou l menn. Bonswa. Oh. Bonswa. Kòman? byen men, sa k pase? Bèl ti fanm konsa, m tèlman renmen. Ah! Sa m damou fanm nan menm serye. Ou pale avè m? Wè. Chaj. Se pa ou ki le pap la, se sa? Wè, mwen le pap la. Kisa w vle di? Ou ka vini ou pa? Ok.